Bonjou, byenvini nan English with Benjlove Samson. Jodi a nou pral wè kijan ke ou kapab bay non ou an anglè. Kijan tou ou kapab eple non ou an anglè. Anvan ke n demare, n ap mande w pou abòne si w fèk tonbe sou paj la, kòmante ak pataje. Pa bliye ke se tout aksyon sa yo ki pral fè nou motive pou n ba w plis kou pou kapab ede w pale anglè. Ann kòmanse. Giving name. Giving names, ok? Names, se pou pliryèl. Name, se pou sengilye. Giving names, giving names, nou tande jan m di l? Giving, ok? Giving, giving, ok, ki se bay. Giving names, ki se bay non. Ok? Vèb la se to give, ok? To give, ki se bay, ok? To give, ok? Ki se bay. Ok? Gen moun ki kapab di m poukisa mwen di sa se bay, ki se to give, e sa se giving, ki se bay toujou. Pi devan, n ap konprann rezon an. Men nan moman an, nou pa prale twò fò, ok? N ap jis konnen ke giving names siyifi bay non. Oubyen m te kapab di how to give names, kijan w kapab bay non. Ok. Nou pral wè kijan ke ou kapab bay non, eple non, jan ke m te di, jan ke ou kapab bay non sè w, ok, eple non sè w, pi devan. Name, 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 full name, full name, nou tande jan m di? Name, name, full name, full name, complete name, complete name, complete name, non konplè. Sa vle di se siyati w li avèk prenon w. Depi yon moun di w What's your name? Konnen ke l mande w tout non w. Ok? Name, full name, complete name. Ok, complete name ki se non konplè. First name, ok, first, first, ok, first name, first name. Given, sa se giving, given, giving, given, giving names, given name, tande? Given. Given, giving, given, giving, giving names, given name. Ki se first name, first name, first, first, first name, first name, first, first, first name, first name, given name, given name, given name, ki se prenon. Se swa w di first name oubyen w di given name. Last name, last, last, last name, last name, surname, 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 last name, surname. Se siyati. Ok? Siyati, sa vle di non pa, siyati papa w. Ok? Siyati fanmi w. By name, by name, nickname. By name, nickname. Ki se ti non jwèt. Ti non jwèt yo ba ou, petèt sou katye w, ok, lekòl ou, ok, ti non. non zanmitay. Ok? By name, nickname. Ann repran ankò. Given names. Given names. Name, full name, complete name. Non konplè. First name, first name, given name, prenon. Last name, last name, surname, surname, siyati. By name, by name, nickname, by name, nickname, ti non jwèt. Ok? Pa bliye nou te di to give se bay. Ok? Kounya, nou pral aprann ti fraz sa yo pou ke nou kapab fè pratik. Si yon moun di w, "What is your name?" Ok? What is, si l pa t vle di what is, li te kapab di what's. What's. Ok? Apostwòf S. Ok? What is your name? What is your name? What is? What is? Epi m di, what is? What is? Ou tande? What is? What is? What is? What is your name? What's your name? What is your name? What's your name? What is avèk what's se menm bagay. Sof ke what's se kontraksyon de what is. Ok? What is your name? Ki non ou? Kijan ou rele? Ok? What is your name? Ki non ou? Kijan ou rele? Ki non pa ou? Epi w ap reponn konsa, My name is, my name is Benchilove Samson. Ok? My name is Benchilove Samson. Mwen menm mwen bay non m, se non konplè m. Ok? Ou menm ou kapab rele Jacques Pierre, ok? Sandra Joseph, Christina Aurélien, Christina Pierre, ou bay. Depandamman de non pa w. Si m di w, What's your name? Ou pa pral di, My name is Benchilove Samson, non. W ap di, w ap bay non w. W ap di, My name is entèl entèl. Please spell your name. Ok? M kapab di w, Please spell your first name. Ok? Please spell your first name. Ok? Tanpri, eple prenon w. Ok? Si yon moun ta di m, pa egzanp, moun nan ap pale avè m, li di m, Please spell your first name. M ap di, B E N C H I L O V E. Ok? Si moun nan di m, Please spell your last name. M ap di S, paske last name se siyati, m ap di S A M N O N. Ok? Se B E N C H, C, sorry, C H I L O V E. Ok? S A M S O N. Samson. Ok? Benchlove Samson. Ok? E non pa w? M pral poze w ti kesyon sa yo pou reponn yo nan kòmantè. What's your name? Please spell your first name. Please spell your last name. M ap tann repons yo pou m kapab gade si n konprann. Mèsi, se te yon plezi pou m te avèk ou. N ap kwaze nan pwochen kou a. Pa bliye abòne, pataje, kòmante. Babay!